Bonjou, bonswa zanmi mwen yo. Depandamman de ki lè n ap gade videyo a. Nan videyo jodi a mwen pral pale nou jewopolitik e rezon ki pouse Larisi a deklare gè a Likrèn. Pou nou konprann byen pwoblèm ki egziste ant Larisi e Ikrèn, nou dwe konnen ke Larisi e Ikrèn te fè pati yon sèl peyi. Mwen vle pale nou de Linyon Sovyetik ki te fonde an 1922, ki ta pral efwondre an 1991. Sepandan, malgre lefondman de Linyon Sovyetik an 1991, ki se te Anpi Ris, Larisi vle toujou kenbe lotonomi l sou tout peyi ki te fè pati Linyon Sovyetik, e l vle yo toujou gen relasyon espesyal avèk Larisi, e l pa ta vle yo gen lòt bòs, lòt pi gwo patenè komèsyal ke Larisi. Kidonk, le moman ou Likrèn deside entegre l'OTAN ki se Òganizasyon di Trete Atlantik Nò, an gwo se yon alyans militè politik kreye an 1949 pa Lèzetazini e lè peyi de Lewop oksidantal pou yo te ka kontrekare Linyon Sovyetik, pou yo te ka kanpe kont Larisi. E nan peryòd sa a Larisi e Likrèn te fè pati Linyon Sovyetik. E Larisi depi lontan pa moute bourik a de ak l'OTAN. Se èdmi jire, èdmi achane Larisi. E pou Poutine, Ikrèn se yon sèl peyi ak Larisi. E yo konsidere Ikrèn kòm le berceau de la civilisation russe. E presizeman Kyèv, yo konsidere Kyèv kòm se bèso sivilizasyon ris yo. De tout fason, pèdi bèso sivilizasyon yon peyi, sa fè mal. Sa fè Poutine fache. Sa fè Poutine anraje. E konfli sa kòmanse depi 2014, apre laneksyon de la Crimée pa Larisi. La Crimée ki se yon ansyen tèritwa ikrenyen, malgre majorite moun k ap viv nan rejyon sa, yo konsidere yo kòm dè Ris. Men apre bagay sa te pase an 2014, Ikrenyen yo gon hèn pou Larisi. E se pou rezon sa Ikrèn ap chèche aranje l pou l antre nan l'OTAN pou pwoteje tèritwa l. E bagay sa pa fè Larisi plezi. Youn nan rezon ki ta pral fè Poutine estomake, Poutine fache, jis pou l anvayi peyi Ikrèn, se paske li estime prezidan ikrenyen an, Volodymyr Zelensky, pa respekte akò de Minsk lan, yon akò yo te siyen antre yo pou oken peyi ki pwòch de Larisi pa antre nan l'OTAN, ikonpri Likrèn. Pou Poutine, si l'OTAN ta rive enstale la Likrèn, se t ap yon danje pou sekirite peyi Larisi. Se pou rezon sa Poutine mete tout grif li deyò pou li di non, non a l'OTAN, sinon lagè. E nou konnen Poutine pa jwe. E nou konnen Larisi se yonn nan pwisans nikleyè. Hum, danje. Se te yon plezi pou m te pote bèl ti videyo sa pou m te ka ede nou konprann aktyalite a. Se te yon plezi. Pa bliye kite yon like epi kòmante, pataje videyo a ak yon zanmi w, yon fanmi w, konsa plizyè moun a dekouvri chanèl la. Mèsi anpil, mwen renmen nou anpil. Tchaw, a la pwochèn pou yon pi bèl.